Bonjour, bonsoir, tout zanmi, fanmi k ap koute nou à l'heure actuelle. E mèsi le fèt ke w dakò pou nou rantre lakay ou, pou nou pote videyo sa pou ou e pou nou pale ou de imigrasyon. Mwen konnen anpil nan nou, nou ta renmen konnen des enfòmasyon, enfòmasyon pètinan k ap pèmèt ou pran de bòn desizyon. Paske raple w, m toujou di w sa, enfòmasyon koute chè anpil. E lè w jwenn yon moun k ap ba w enfòmasyon, ebyen ou dwe ankouraje moun sa. Paske se tan li pran pou li fè rechèch epi pou l pote ba ou lakay ou. Non mwen se Pastè Vilima Kesner, donk pastè de l'église de Dieu de l'adoration. Ebyen egliz la rele Église de Dieu de l'adoration, se sa k fè nou rele l Adoration Immigration. Adoration Immigration se yon ti ribrik ki antre lakay ou sur l'immigration e k ap pèmèt ke ou konprann sètèn choz k ap pase nan peyi a e de desizyon k ap pran o nivo de l'immigration. Mwen menm pratikman, m se yon pwo-imigran. Sa di m renmen imigran, dayè mwen se yon imigran. E mwen vini Ozetazini, m gen 16 an nan peyi a, m wè anpil, mwen tande anpil e m konprann anpil konparativman a peyi m. E donk, sa vin ban mwen e plis sansasyon, sa vin ban mwen plis motivasyon pou m kapab pote des emisyon pou ou, ou menm ki pa gen kapasite pou al chèche enfòmasyon yo, nou menm pou nou pote yo ba ou lakay ou, e k ap pèmèt ke ou konprann kijan bagay yo ye, paske lè w pa twò twò konprann, ou pran move desizyon. Konsa nou remèsye tout moun ki abòne ak chanèl la, ki abòne, chanèl la rele Famille Adoration, ou ka ale sou YouTube, ou tape Famille Adoration, e ou va klike sou ti klòch notifikasyon an, non sèlman subscribe, men tou klike sou ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalite, mete l sou tout, konsa chak videyo nou poste, banm, w ap jwenn li, y ap voye notifikasyon ba ou epi w ap ouvri l, konsa ou va jwi de tout enfòmasyon ke n ap bay sou imigrasyon. Fò m di w se pa imigrasyon sèlman nou fè. Nou gen plizyè show ke nou fè tou, tankou Pastè Vilima Show, e tankou Introduction à l'adoration. E donk nou panse ke w ap beni, epi, eskize mwen, epi w ap jwi de tout enfòmasyon sa yo. E sonje, desizyon w pran, se swa li ka pote lapèn, oubyen li ka pote bonè. Je reprends, desizyon ke w ap pran dan lavi chak jou, se swa l pote lapèn oubyen l pote bonè. Si l pote bonè, se ke w te pran yon bòn desizyon. Si l pote lapèn tou, se ke ou te pran yon movèz desizyon. E li bon anpil wi, avan w deside, pou reflechi anpil sou ki desizyon w pral pran. E li bon pou enfòme de desizyon w pral pran yo, pou pèmèt ke ou gen tout lèzenfòmasyon posib, ou p ap fin gen tout, men mwen di posib, jisteman pou pran desizyon sa yo. Ebyen, sa fè lontan e ke y ap pale de parole. Parole la, se yon privilèj ke yo bay plizyè peyi pou ta vin isit. E jan m toujou di li nan emisyon m yo, ni se pa figi nou y ap achte ki fè vin ak pwogram sa. Se yon mezi politik. Se pou pèmèt ke yo redui kantite de moun ki genyen sou fwontyè la. Moun k ap antre ilegal Ozetazini. Ebyen, yo gentan wè tou avèk pwogram sa a, ebyen, moun k ap antre sou fwontyè yo, li diminye. Eskize wi, donk, nèg fatige. Li diminye a prèske 60 a 70 pousan. Donk, y ap kontinye a enplemante se pwogram jisteman pou sèt rezon politik. Men, se pa paske yo ta renmen anpil Ayisyen antre, dadada, non, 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 ditou. C'est une raison politique. Men, nou menm tou, nou benefisye de sèt rezon politik pou nou ka antre nan peyi a legal. Lè w antre ilegal, ou pa ka travay. Lè w antre ilegal, ou nan kache. Lè w antre ilegal, ou pa ka tounen al wè fanmi w ann Ayiti. Lè w antre ilegal, ou pa konfòtab. Paske fò m di w, pou w al travay, fò w gen machin. On moun pa pral pran w pou w ap kondwi w tout tan. Donk, pou gen machin nan, fò w gen yon lisans. Pou w gen lisans lan, fò w legal. M panse ke ou konprann, ebyen sa pèmèt ke ou mete atansyon avèk sa nou pral di w yo. Tanpri pa bliye subscribe, pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou. Ebyen, gen anpil moun ki voye aplikasyon deja. Sonje m te di w ke fò jwenn yon sponsor ki pou aplike pou ou. E sponsor sa, l ap voye bay resous ekonomik li, travay li, epi l ap voye taks li ale. Si w ta renmen konn plis bagay, al vizite videyo m yo, make Adoration Immigration, Adoration Immigration, epi l ap voye w nan videyo nou yo. Donk, kòman yo process aplikasyon yo? Aplikasyon yo, yo process on a case by case basis. E aplikasyon yo depann de diskresyon ofisye a. M di de bagay enpòtan la. Mwen di se case by case, 1, epi diskresyon ofisye a. Kisa sa vle di? Padon? M ka voye yon aplikasyon. Ah, bon, videyo a gate nèt paske m leve bonè, donk m manke dòmi. M gen dwa voye yon aplikasyon, ou voye pa w la aprè, ou jwenn repons anvan. Paske se pa case by case y ap analize yo. Se pa paske w te voye aplikasyon nan bonè ki fè ou dwe jwenn repons anvan lòt moun. Se moun k ap analize dosye a, k ap tcheke FBI, k ap tcheke tout background ou pou make sure ke ou kalifye a, ebyen, se li ki ka rann dosye a, ba, li gen dwa tou pou l di ou pa kalifye. E pa gon kote ou ka rele l tou. Ebyen, pratikman, ou dwe konnen ke se case by case ke yo pran ka yo, donk ou bezwen gon ti pasyans pou tann. Men, sa m ap fè w konnen, nan dosye parole a, depi w voye aplikasyon, li dwe pran 90 jou pou l process. Je reprends, li pa pran 90 jou. Paske yo mete 90 jou an tou pou dosye a li process. Cela veut dire, si w voye aplikasyon an 8 jou, 15 jou, you need to wait. Be patient. Tann, fè yon ti tann, paske yo pa pe, kòm ta di sa, voye l nan 2, 3 jou ba ou. Ebyen, lòt bagay pou nou pale, ou gen e moun ki benefisyè la, beneficiary a, ki an Ayiti a, li dwe kite, li dwe tcheke email li chak jou. Paske gen yon premye email l ap resevwa, sètadi yon lèt y ap voye ba li nan email li, pou di ke, ebyen, moun ki aplike pou ou a, li gen sifizan mwayen pou l antre w la. Sa se premye lèt la w ap resevwa. Nan 24 èdtan, kenbe sa pou nou, sa enpòtan. Nan 24 èdtan, w ap resevwa yon lòt lèt ki pral fè, k ap gen yon kòd ladan l, e se apati de kòd sa, ou pral nan uscis.gov, uscis.gov, ou pral nan kreye account, w ap kreye account ou, w ap met kòd sa k ap pèmèt ke ou konfime biographic ou. Moun ki ranpli pou ou a, li met non w, li met prenon w, li mete dat de nesans ou, ki bò w ap viv, li mete nimewo paspò w. Ebyen, ou menm, ou pral konfime enfòmasyon sa yo. M panse m klè, e m mande nou pou nou pran anpil, tande videyo ankò, tande l epi share it, pataje l a lòt moun, pou yo ka konnen sa k ap pase. E l ap bon paske enfòmasyon bon. Sonje, l ap resevwa yon premye email ki pale l de moun ki fil pou li a, li ok, li genyen sifizan fon pou li, e li kalifye pou li rantre moun isit. Paske se pa tout moun ki kalifye. M te panse nan videyo m te pase deja yo, yo bay kritè e pou moun ka antre moun. M te ba w kritè yo deja. Ebyen, al gade videyo yo pou w ka wè. Si w bezwen plis enfòmasyon. Ebyen, dezyèmman, lè moun nan fin resevwa lèt sa a, dezyèmman, l ap resevwa nan 24 èdtan yon lòt lèt ki gen yon kòd ladan l, se ak kòd sa li pral konfime biometric information. Biometric information, non, prenon, adrès ou, dat de nesans ou, non manman w, non papa w, si yo desede, si yo vivan, dadada, m pa konnen. Men, sa yo rele enfòmasyon biometric, ki sèks ou, ki nivo edikasyon, eksetera, sa yo rele biometric. Ebyen, apre w fin ranpli li, kounye a, se lè sa w pral tann pou yo voye mande w pou w ale nan CBP. Kounye a, se lè w ale nan CBP kounye a pou w ka jwenn CBP a se jisteman, CBP son li sinifi Custom Border and Protection. Ya, Custom Border, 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 se pa border, Border. Border siyifi, kòman m ta ka di sa, e fwontyè. Custom Border Protection, CBP. Donk, kounye a w pral nan CBP a, epi kounye a pou al ranpli. Afè m di w, afè dòmi nan je a e gwo bagay li ye. Brenn nan pa travay twò twò byen, men piske m gen angajman pou m ba w enfòmasyon, m oblije vini pou m vin pale avèk ou. Men m ta sipoze nan kabann ap dòmi. Wi, se Custom Border Protection, se CBP sa ou pral ranpli, ebyen, aplikasyon nan CBP a pou yo ka voye travel document lan pou ou. Lè yo voye travel document lan pou ou, paske sonje ou pa lanbasad, ou pa gen viza, se yon papye y ap voye ba ou, kounye a pou w ka ale. Sepandan, tande, tande, sa enpòtan. Ou pa konn anglè, pa al fè l. Chache yon moun ki ka fè l pou ou. Donk, moun ki fè petisyon an, li responsab pou ede w tou. Li ka ede w, menm si se a long distans, li ka ede w pou fè aplikasyon an. Lè w ale nan CBP, kounye a ou fin ranpli l, kounye a CBP pral voye package la ba ou, oumenm ou pral prente l. Epi se pa package sa ou pral genyen pou ale nan airport la. Sa w ap fè, ou gen 90 jou kou Border Protection, CBP voye papye ba ou a, paske sonje pa nan mail w ap resevwa l non, w ap resevwa l nan email. Email se electronic mail. Olye yo voye lèt la ba ou lakay ou, ebyen y ap tou voye l sou email ou. Se sa k fè ou ka konprann ke pou moun ki bay email la, fò email la valid, fò email la solid, fò se yon bon email. Si l pa yon bon email, pitit mwen, je te garantis, tu auras beaucoup de problèmes paske w ap pèdi vwayaj la. Ebyen, lè yo voye email CBP a, sonje premye email w ap resevwa se USCIS. USCIS la, se ladan tout pwosès imigrasyon fèt. Kounye a, lè w resevwa premye email la, l ap di w moun ki bay pou a kalifye. Dezyèm bagay la, li pral voye yon kod ba ou pou ka ranpli biographic la. Kounye a, l ap voye l bay CBP, CBP pral ekri w ankò menm, kounye a pou ka kreye kont nan CBP a, met tout enfòmasyon w, e yo pral mande w èske ou nan dwòg, kriminèl, èske ou pran vaksen, bagay sa yo, yes, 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 e kriminèl, no, no, no. Lè ou met yes pou kriminèl, pwen entèwogasyon, ou nan pwoblèm. Se sa k fè fò w konn anglè pou w li byen, pou w konprann ke this is the question I understand and I answer it right. Si w pa reponn li byen, ebyen w ap nan pwoblèm, w ap nan difikilte. Ebyen m panse ke nou branche Adoration Immigration, se yon bèl ribrik ki antre lakay ou, e se yon ribrik ki toujou sou Famille Adoration ki se site nou, kote n ap pataje des informations d'immigration pertinentes, bagay ke ou dwe konnen, k ap pèmèt ke ou pran de très bonnes décisions. Donk mwen menm ki pote enfòmasyon ba ou, m pèdi tan, ou ka wè nèg ap baye, paske nèg fatige, ebyen ou menm fò w ban m yon redevans tou. M pa mande w peye m, men subscribe. Abòne a chanèl la, se sa w ka peye m. E m t ap byen kontan. Epi klike sou like la. Lè w klike sou like la, li pèmèt ke YouTube wè se yon videyo moun enterese. Ebyen, l ap boostè videyo a pou plis moun ka gade l. Ebyen, tanpri, ale fè sa pou nou. Donk, lè w resevwa CBP, ebyen, e yo voye package la ba ou, ou pral yon kote yo fè printing, kote fè enprimant, enprimri. Paske konnen m ap tradui la tou nan tèt mwen, ebyen kote gen enprimri, ou pral enprime papye w byen pwòp, mete nan anvlòp ou, epi kounye a se achte tikè w pou ale. Èske ou gentan gen pawòl la toujou? Ou pako gen ti cheri. Ou gen pawòl la se lè ou pase nan imigrasyon Ozetazini. Ou ka ale New York, New Jersey, Miami, Fort Lauderdale, West Palm Beach, sa yo se kote Ayisyen ale anpil. Bon, pou lòt zòn Tennessee e Georgia, pa gen twò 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 twòp Ayisyen. Men, e lè w fin rive nan èpòt kote w prale a, y ap tcheke w. Se lè yo tcheke w, kounye a, y ap grant ou parole la. Sonje, toujou nan diskresyon ofisye a. Konsa, ou gen dwa fin moute avyon, ou vin isit, ou pa ko fin bon. Yo ka voye w tounen. Fò w reponn kesyon yo byen, ebyen pou w kapab jwenn pawòl la. Bon, fò m di w l ap trè trè difisil tou, lè yo fè fingerprint ou, yo fè fingerprint, yo fè anprent dijital ou, epi si yo te wè ke ou te depòte deja, ou se yon moun ki te fè krim isit, ou te bat moun, ou gen gwo dosye kriminèl sou do Ayiti, ebyen, y ap tou pa ba ou li. Y ap tou pran w mete nan avyon tounen. Ebyen, e lè w fini, ou fin jwenn lèt ou, yo di w byenveni, welcome to United States of America, ebyen kounye a ou gen pawòl la. Ou vini legal. Pa kite moun k ap vin di w vye koze, k ap vin di vye, se yon bon pwogram, sonje m di w tou, se yon pwogram politik li ye pou yo rezoud yon pwoblèm. Men nan rezoud pwoblèm nan, nou menm nou tou benefisye yon bagay. Ou konprann? Ebyen, e kontinye aplike, kontinye e mande yon fanmi w, si l kapab aplike pou ou, pou l aplike, paske sa t ap bon. Ebyen, e lè w rantre isit, ou antre legal. Oken pwoblèm. Legal, legal. Men sonje pwogram nan se pou 2 zan. Aprè 2 zan an, fòk yo renouvle l. Kounye a n fè yon ti kanpe la. Èske gen posibilite de renouvèlman de se pwogram? Yes. Paske pwogram nan se yon pwogram imanitè. Kisa yon pwogram imanitè ye? Se yon pwogram kote peyi yo bay li a an difikilte, peyi a nan pwoblèm, ebyen yo pèmèt ke moun sa yo, yo ka vin isit pou sekirite yo, pou safety yo, eksetera. Èske Ayiti pral chanje nan 2 zan? Je n'y crois pas. Ebyen, pa kont, nou konnen pwogram nan ap gen posibilite pou l renouvle ankò. Bon, n ta di ke pwogram nan pa ta renouvle, yo ta di tout moun tounen. Ebyen, ou gen dòt bagay ou ka fè. Ou ka marye yon moun, ou ka fè azil politik, e si w fè azil, li posib pou reyisi, paske sonje ou antre nan pwogram imanitè. Ou antre paske peyi a pa t bon. Ou antre nan menas. Konprann? Donk, ou ka tcheke avoka ou, epi, oubyen ou tcheke yon ajan imigrasyon, nèg ki fè imigrasyon, epi y ap ede w a se sijè. Konprann? Men, si tout lè fwa tou, ou ta ale lakay, ou fè yon bèl eksperyans. Ou vin nan yon gran peyi, ou wè kote moun ap viv, ou wè kòman yo trete moun, ou wè kòman enstitisyon fonksyone. M kwè ke lè w tounen Ayiti, ou pral yon enpak pozitif pou peyi a. Answit, moun ki vin isit la, si l gentan travay, li fè yon ti lajan, lajan sa ap ede l pou l al fè ti komès li. Paske m konnen Ayisyen debouye anpil. Anpil nan nou k vin isit, nou pral fè vye bwat nou la, voye ale la pou vann bagay nou. Epi, kounye a menm vwayaj sa, li ka vin pèmèt ke w ale Sendomeng, w ale Panama, w ale Kiraso, epi kounye a pou defann ou. E si w al mande viza Etazini pou touris, yo ka ba ou l. Ankò paske ou t ale, ou tounen, ou te fè afè w dwat. Èske nou konprann? Donk, m panse ke jiska prezan, n ap bay de trè bòn enfòmasyon ki trè trè pètinan, ki trè itil pou pèmèt ke ou menm ou ka konnen ki sa w dwe fè. Donk, konsa, pitit mwen yo, e sonje n ap resevwa de lèt, epi answit, n ap genyen e pou nou ale nan CBP, ki se Custom Border Protection, pou ka jwenn otorizasyon de travay, otorizasyon de vwayaje. Sonje, lèt CBP voye ba ou a, se otorizasyon de vwayaj li ye. Se avèk li w ap ka vwayaje, avèk li w ap ka monte avyon, avèk li ou legal. Y ap pran foto, tout bagay. Sou telefòn ou, tout bagay ap fèt. Pandan w sou telefòn nan, w ap klike isit, w ap reponn kesyon la, epi yo pral mande pou pran foto. Gon ti bwat oval k ap parèt. Y ap di w, fè tèt ou parèt nan bwat oval la. epi ou met tèt ou. Gen de fwa w ap di near, epi ou near. Se di far, ou ale pi dèyè. Jiskaske, epi li plap, li gentan pran foto a. Ebyen, kounye a foto sa se li k prale sou dokiman an. E dokiman ap gen pou vwayaje a. Lè w rive èpòt, yo fin poze w kesyon, ou gen tout afè w, kounye a la, ou legal. Sepandan, gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou w mete an èv. Sonje, e m te di nou sa otrejou, m di nou pa tande tout moun non. Gen de moun ou tande, l ap bwouye tèt ou pli mal. Paske nèg yo bay anpil fo enfòmasyon deyò a. M mande w tande Abner Gelin. M kwè se Haitian Public Media. Tande Haiti News TV. Haiti News TV oubyen Palmis ak Mapou Lakay. Se Dionel Etienne, se misye ki fè, ki gen chanèl sa, monchè misye bay bon enfòmasyon. Mwen menm, mwen ankouraje nou pou nou tande 2 mesye sa yo, paske yo bay de trè bòn enfòmasyon e se yo, yo se de pwo imigran. Donk yo nan sidwès Florid la, donk mwen m ankouraje nou pou nou tande yo, paske yo gen kè yo pou Ayiti. I can tell yo gen kè yo pou Ayiti. Yo ta renmen wè benefis Ayisyen. Ebyen, konsa m mande nou pou nou tande yo. Lòt bagay nou gen pou nou fè, ki enpòtan lè n vin isit, nou konnen e moun ki vin, ki mennen nou isit la ba nou kay pou nou rete, pral fè mennen nou al enskri lekòl pou nou aprann anglè, aplike pou kat travay, nou kwè ka menm fè lisans tou pou kondwi. Sepandan, gen yon ti bagay ki rele al tcheke pou wè si w fè tibèkiloz. Kite m kanpe la. Nou chak ki soti ann Ayiti, nou pran vaksen tibèkiloz deja. Ebyen, gen yon tès ki rele PPD. Lè yo fè, ou konnen mwen m ap travay lopital, m konn bagay yo byen. Lè yo fè tès PPD a pou ou, se yon bagay yo enjekte nan bra w. Depi pa gen okenn mak apre 24 èdtan, konnen ou pa gen tibèkiloz. Men si w gen tibèkiloz, l ap bay yon ti koulè wouj sou po w. Ebyen, ou menm ki sot ann Ayiti, ki gentan gen vaksen tibèkiloz la nan san w, depi yo ba w PPD a, l ap wouj. Y ap konnen ke w fè tibèkiloz. Alò, pou tout moun k ap viv nan sidwès Florid, yo konn sa trè trè byen. Menm lopital la di, "You from the Caribbean?" Yes. Ebyen, ou pa ka, ou pa byen fè PPD a paske l ap pozitif. PPD a se yon tès, yon tès yo fè, yon enjeksyon pou yo wè èske w genyen tibèkiloz. Ebyen, ou menm se fè chest x-ray. Kòman n ta di chest x-ray? Al fè radyografi pito. Depi w rive nan klinik kote pou al fè tès la, di ke ou te pran vaksen tibèkiloz, ou p ap ka fè li paske l ap pozitif, epi lè sa a y ap fè on chest x-ray pou ou, sa nou rele radyografi estonmak ou, epi doktè ap siyen l. Lè doktè a fin ba w ripòt la, l siyen l, ou prale nan menm website USCIS la, ou pral upload, sonje sa wi, ou pral upload rezilta sa. Tanpri, fè sa pou nou sonje sa, ke menm lè w rive isit se pa ankò fini, paske ou genyen 90 jou pou remèt tès sa. Fò al fè radyografi a, epi avèk radyografi a, pou voye rezilta a ba yo pou yo di ke moun sa free, li pa gen tibèkiloz, epi kounye a ou bon. Kounye a moun ki mennen w vini an, fò l al aplike pou kat travay pou ou. Men fò m di w sa pitit mwen, gon on backlog anraje nan afè kat travay. Men moun isit ki deja isit aplike pou kat travay, yo pa ka jwenn kat travay la. Men lè m di w sa, bagay la, li terib. Kounye a, ou imajine w vin isit, ou vini se pou vin travay. Ou vini pou vin defann lavi. Kounye a ou pa gen kat travay, ou pa ka travay. Ebyen, gouvènman konprann sa tou. Gouvènman konprann sa tou, ebyen atravè pwogram refijye a, y ap bay chak ayisyen 400 dola pou 8 mwa. Depi yon Ayisyen sòti Ozetazini l vin isit, nan pwogram pawòl la, nan pwogram imanitè la, l a pral aplike pou pwogram sa a, y ap ba l 400 dola epi y ap ba li yon food stamp, sètadi y ap ba l yon bon alimantè. Je reprends. Lè Ayisyen an vini nan pwogram imanitè la, ebyen, li ka aplike atravè pwogram refijye a pou sa nou rele food stamp epi avèk lajan chak mwa. Ya, pwogram nan, se yon pwogram yo ouvè l sèlman pou Ayisyen e Kiben. Nikaragweyen pa ladan l, Venezyelyen pa ladan l. Wè, c'est un privilège, wi. Nikaragweyen pa ladan l, e Venezyelyen pa ladan l. Se Ayisyen e Kiben ki kalifye pou li. Kounye a, kite m ale fè yon ti ba w yon ti eksplikasyon, paske nou p ap twò long non. N al ba w yon ti eksplikasyon sou afè food stamp lan. O nivo de tout eta yo nan Etazini, lè yon moun, pa egzanp, income li low, lajan k ap antre nan kay la, li ba, li pa gen mwayen pou l viv, li ka aplike pou bon alimantè sa. Yo pral gade konbyen kòb ou antre, gon bagay ki rele household size, konbyen moun ki nan kay la, da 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 da, pou yo wè èske w kalifye. Lè sa yo konn ba moun nan 300, 400, 500 dola pa mwa pou l ka achte manje. Ebyen, sa se o nivo state. Pa egzanp, mwen menm k ap viv Florida, m gen dwa aplike pou food stamp Florida. M ap viv Tennessee, m aplike pou food stamp Tennessee. M ap viv Indiana, mwen aplike pou food stamp nan state Indiana. Sa se yon lajan state Indiana genyen pou sa menm, pou sipòte moun welfare, moun ki pa kapab, moun ki nan pwoblèm. Kounye a, imajine w ke m te nan food stamp la epi m vin jwenn djòb, m ap travay, epi kounye a, chak tan, chak 3 mwa yo fè reassessment, oubyen re-evalyasyon. Lè yo reevalye, m di, bon, m ap travay, e m antre 1500 dola pa mwa, da, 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 enben, yo ka di, ou pa kalifye ankò, paske kounye a ou gen yon income sifizan pou pran swen tèt ou. M panse m klè. Ebyen, food stamp sa n ap pale la pou Ayisyen ak Kiben an, se pa nan state la l ap sòti. L ap sòti nan pwogram refijye yo. Nan lòt emisyon m gen m fè, m pral ba w tout kijan pou aplike pou food stamp la. E pou aplike pou bon alimantè la. Epi, y ap ba w 400 dola chak mwa. Pou konbyen tan? 8 mwa. Aprè 8 mwa, l ap kanpe. Sètadi, gouvènman ap ba w yon mwayen pou w ka viv annatandan. Annatandan ke w jwenn kat travay la. Paske pou w jwenn kat travay la, pitit mwen, l ap pran ti tan. M panse ke w konprann e ou konprann bagay yo. Donk, konsa, e pa kite moun ap ba w vye enfòmasyon. E m gen, lè m ap fè lòt prezantasyon an, m ap fè l a tout PowerPoint pou m montre w tout kote pou w fè tout afè w pwòp, pou pa gen okenn pwoblèm. Se yon bagay, se yon pwogram easy, easy. Sèlman, moun k ap rantre w la dwe gen kapasite pou l fè l. Ebyen, gen prè de 800 anviwon Nikaragweyen ki gentan antre nan pwogram nan. Gen anviwon 2000 Ayisyen ki gentan antre nan pwogram, ki gentan antre Ozetazini nan pwogram nan. Daprè yon rapò ke CNN li met deyò. Gen prè de 4000 Kiben ki gentan antre. Mwen ka remake Kiben yo pa nan jwèt, yo agresif, yo prè pou yo fè tout bagay. Gen 800 Nikaragweyen ki antre, gen anviwon 2000 Ayisyen ki antre, gen anviwon 4000 Kiben ki gentan antre nan pwogram nan. Li rete pou antre ou menm. Li rete pou fè pwosesis pa w la, pou antre, epi Bondye va beni w. Ebyen, gen yon pakèt bagay k ap pale deyò a, gen yon pakèt repibliken ki kont pwogram nan, gen 20 state ki met ansanm pou rele gouvènman nan leta. Tout analiz montre ke yo p ap ka genyen pwosè a, paske se yon pwogram ki dwat, yon pwogram ki benefisyè pou gouvènman an, e Biden gen le plen dwa kòm prezidan pou l enplemante pwogram sa. Mezanmi, m panse m fin anpil enfòmasyon pou ou. Nou pran 30 minit n ap pale ansanm pou nou di w men kisa w dwe fè pou w kapab enskri nan pwogram nan, pou w kapab genyen e pa viza w non, aksè pou antre Ozetazini legal, pa ilegal, pou vin travay, pou defann lavi, paske an reyalite, lavi enpòtan anpil, lavi mande pou nou cheri li, men gen de fwa, lavi a konn lèd. Men si w gen yon mwayen pou vin defann tèt ou, souri yo va vini sou lèv ou, e m konnen sa. Yon Ayisyen k ap travay, ebyen, li gentan gen 10 moun sou kont li pou l ede. Ke Bondye beni w, pa bliye abòne, e ban m comment ou, ban m kòmantè ou, subscribe, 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 epi ban m like la, silvouplè. Bondye beni w, e a byento!